menm, mwen te nan sal la, e Myriam te bò kote m tou. E tout moun ap swiv fil ide kote Mak prale. Epi, gon etidyan ki voye je l, li di, men misye fou! Gad yon sijè misye chwazi pou l prezante pou nèg pa wont pou l al file manman l. Mak kontinye e prezante tèz li. Epi, Mak di, yon jou mwen vini, mwen di bon, jodi a se dènye jou pou m gade, pase tout tantativ mwen fè sa pa reyisi, m ap gade èske yon nèg li kapab konkeri nenpòt ki fanm. Epi l di jou sa l vini, li retire, antre lakay li, li salye Miryam. Li di Miryam bonjou. Miryam mande l, Ki jan w ye, gason mwen? Li di, M byen, men sa mal. Men ki sa w genyen? Ki sa k ap trakase w? Li di, Jodi a se dènye jou, Miryam, pou m di w ke malgre tout eksperyans, tout sa m fè, malgre tout sa m konnen e tout sa m deside, men mwen pa santi mwen menm mwen kapab viv avèk nenpòt ki fanm ankò ke se ou menm. E jodi a menm, si m pa ka genyen w, si w pa ka reponn mwen wi ke w vle avèk mwen, lavi m p ap gen sans. E piske lavi m p ap gen sans, m deside mete yon fen ladan l. Miryam di, O o! Men ou retounen a bagay sa ankò. Men kote w jwenn ide sa? Ki dyab ki rantre nan tèt ou la? Hein? Men Mak, se enkonsevab. Se yon bagay ki enposib. Kòman w twouve sa? Kisa w panse sosyete a pral panse de mwen? Hein? Pou w ta wè mwen menm, manman w ki anjandre ou, ou menm ki soti anndan matris mwen, pou w ta wè mwen menm ou chwazi pou m vin viv sou menm twa avèk ou kòm madanm. Li di, jisteman, se sa ki vin nan may mwen, se sa m vle. Mak di li kontinye ap rale kò l nan kou l, e an menm tan tou, li akwoche l nan yon bwa ki te pase nan fetay la, li mare l epi l moute chosèz la ap balanse l. Miryam di, Mak, qu'est-ce que tu vas faire? Li di, je vais me tuer. Quoi? Tu veux te suicider? Oh Dieu! Men nan kisa m twouve m la a? Men nan kisa m twouve m? Li di, wi, sa w wè a se sa. Epi l ap akwoche, l ap mare kò l li, epi l ap fè yon jan pou l balanse chèz la. Li di, silvouplè, Mak, ne te tue pas, hein. Kisa m pral di? Kisa m pral fè? Mwen santi vrèman ke w gen detèminasyon, ou gen volonte. Mwen santi vrèman ke ou epwouve ke ou gen yon afeksyon pou mwen. Mwen santi vre ke w ta renmen ke m fè yon bagay ki enposib. Men, pa gen rezon pou w tiye tèt ou pou sa. Di wi, Myriam. M ap mete fen ak lavi mwen. Silvouplè, Marc, ne te tue pas. Men ou konnen m pa. Oh mon Dieu, pourquoi c'est moi? Poukisa se mwen menm ke w chwazi apre tout sa m fè? Poukisa se fado sa w chwazi pou pote pou mwen? Poukisa? Poukisa se mwen ou deside fè sa? Silvouplè mon garçon, ne te tue pas. Ne te suicide pas, je sais que c'est impossible, mais je ne peux pas de vie. Oh. Plè e emosyon anvayi sal la, e tout moun ap gade e ap tande e kòman reyaksyon e kisa k pral pase alaswit. Epi osito menm, pandan Mak ap eksplike ke Miyam ap defoule li, dlo ap sot nan je li, kontinye ap balanse jiskaske pou chèz la soti pou l tiye tèt li. Epi dans yon emosyon de sanglo, nan yon feblès de la fam, nan yon entrig santimantal, epi Maryam di, Mak, bon dakò, j'accepte, wi, j'accepte, fais ce que tu veux avec moi. Voici mon corps, fais ce que tu veux qui te plaît, mais s'il te plaît, ne te tue pas. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Je t'aime trop pour te voir te sacrifier ainsi. Descends, mon garçon. Viens prendre dans mes bras et fais ce que tu veux avec moi. Mais s'il te plaît, ne te tue pas. Je t'aime, je t'aime, Marc. Osito menm, Mak di, ou si sa w di a, Miriam? Wi, kòman m pa ta ka si, piske w mete m aleprèv e m pa ka reziste ankò. Osito Mak desann, li pran Miriam, li sere l nan bra l, epi li tonbe ri. Li di, Miriam, m te bezwen jis konprann yon bagay. E jodi a, ou fè m konprann ke pa gen anyen ki enposib nan lavi a. Si ou menm, antanke manman m, mwen chwazi file w, koutize w, pou m fè w aksepte reponn mwen, di m wi, ke w kapab deside vin madanm mwen, ebyen mwen vin konprann ke yon gason, li ka konkeri nenpòt ki fanm. Kèlkeswa fanm li te ye a. Il sifi l gon ti tan, il sifi l gon ti pasyans. Se te tèz memwa m mwen t ap prepare e m te chwazi sijè yon fanm e mwen twouve ke kèlkeswa fanm nan, anyen pa enposib pou yon gason pou genyen l. Mak, se sa w fè? Men w t ap tiye mwen! Li di, men w ankò vivan, Miryam. Epi Mak anbrase li. Dlo sot nan zye yo, yo toulede ap kriye. Li di, manman, m toujou renmen w, men m pa renmen w kòm madanm mwen, m renmen w kòm manman m. Paske se ou k te anjandre m e m ap toujou ba w bèl afeksyon ke genyen. Ou sot ede m reyisi tèz de memwa m nan. Epi nan yon etrentman, kote gen yon anbrasman, sal la fè silans. E tout moun an sanglote, gen moun dlo ap sot nan je yo, epi yon gwo aplodisman. Miryam ki te bò kote m pa ka kenbe dlo nan je l, li di, O! Miryam te gen tout bagay sa w pa di l rakonte m. Li di, Enben lavi a gen ti kote kache. Li di, Hum, rien n'est impossible dans la vie. Vwala, medam e mesye, se te tèz de memwa e ke Mak te chwazi pou l prezante devan yon foul, yon asistans ki t ap montre ke pa gen anyen ki enposib. E finalman, nou sòti nan sal la, gwo aplodisman, e Mak reyisi pase tèz de memwa l la. Se te Mèt Grejid t ap prezante nou fanm, anyen pa enposib. Enposib li ka vin posib. Mèsi. Orevwa. E m kontan lefètke nou te pran ti tan pou n tande nouvo kwonik sosyal sa a. A la pwochèn, n ap prezante w yon lòt ankò. Babay. Orevwa. Babay.